P Diddy riske pase tout rès vi l nan prizon si toutfwa li ta plede koupab de tout sa yo repwoche l yo. E P Diddy bò kote pa l ofri plis ke 50 milyon dola jis pou yo ba l yon libète sou kosyon. An bon kreyòl, mete l nan prizon lakay li. E kòm garanti, li menm ofri paspò l yon fason pou yo ta kwè ke li pa gen okenn entansyon pou l sove e menm kite peyi a. Men malerezman, malgre tout òf P Diddy te arive ofri yo, se te san siksè. Pou konprann istwa pi byen, m ap tounen avè w nan lane 1969 yo, kote Sean John Combs aka P Diddy te pran nesans. P Diddy te fèt nan yon fanmi kote afè yo pa t twò bon, men manman l Janice te toujou ap travay di pou te fè edikasyon P Diddy. E malerezman, P Diddy ta pral pèdi papa l lè l te gen 2 zan. P Diddy te kenbe lekòl li fèm malgre jan sa ye, e li te vrèman pasyone de mizik anpil. Sa ki ta pral pouse l swiv yon karyè nan domèn mizikal la. E kèk ane aprè, li ta pral antre nan Howard University, yon lekòl prestijye ki sitiye l nan Washington DC. Karyè P Diddy nan mizik te pran yon gwo fòs lè li te kòmanse travay pou Uptown Records, yon labèl ki te vrèman enpòtan anpil nan New York nan fen ane 1980 yo. Men, konesans ak talan e vizyon Diddy te genyen te wè pi lwen ke sa labèl la te ka ofri l. E se sa ki ta pral pouse l kite labèl la nan lane 1990 yo, pou l t al fòme pwòp labèl pa l ki te pot non Bad Boy Records. E nan lane 2000 yo, Diddy te totalman pran kontwòl mache mizikal ameriken an. E se sa k fè, pou nenpòt atis ameriken k ap.